Se Senyè a ki tout fòs pèp li a. L ap defann wa li chwazi a, l ap delivre l. Sòm 28, vèsè 8. Donk maten an, nou nan priyè di maten. Ankò, jodi a ki se 15 janvye 2026. Donk nou di Bondye mèsi ankò e ou sou chanèl YouTube Compassion de Dieu e avèk frè w Ingly Titus. Donk nou la chak maten pou nou kapab priye kretyen e kèlkeswa kote w ye, nou salye w nan non Bondye ki gen tout pouvwa. E maten an pawòl la pral di ke se Seyè a ki tout fòs pèp li a, l ap defann wa li chwazi a, l ap delivre l. E nou gen yon vèsè de referans ke pawòl la di l nan liv Sòm 18, vèsè 31 an, li di, Les voies de Dieu sont parfaites, la parole de l'Éternel est éprouvée. Il est un bouclier pour nous, pour tous ceux qui se confient en l'Éternel. Alléluia. Donk ankò, Bondye beni w. Nou wè pawòl sa ke pawòl la di ke Seyè a ki tout fòs pèp li a, l ap defann wa li chwazi a. Donk nou kapab di Sentespri a se sous fòs nou. Nan liv Travay premye vèsè 8, Sentespri a se sous fòs nou. E sa fè ke nou kapab di li ban nou kapasite pou temwanye ak kouraj li. Donk kapasite sa ke l ban nou an, e kapasite sa kapab montre ke feblès lachè pa ka pote nou ale, feblès lachè pa ka pote nou ale paske li mete kapasite li pou nou kapab temwanye ak kouraj. E sa fè ke maten an, temwanyaj ou a l posib, e tout sa ke w ap mande nan priyè a l posib, paske ou gen konfyans nan Bondye. E nou kapab di ankò, san Sentespri, nou fèb. San Sentespri, nou fèb. Nou fèb nan lespri, nou fèb nan kò. E nou kapab di, ak Sentespri, nou gen pouvwa pou viv nan viktwa. Wi, ak Sentespri, nou gen pouvwa pou nou viv nan viktwa. E sa fè ke nou kapab di, ô mort, où est ta victoire? Ô mort, où est ton aiguillon? Ebyen, maten an, Sentespri a se sous, se sous fòs nou. Lè nou pale de sous, se menm jan ke lè yon moun pral pwize dlo nan pwi, e pwi sa pa janm seche. Donk, e nou kapab wè gen pi ke nou genyen sou tè a, l kapab seche. Men pwi sa a ke n ap pale la a, ke li se yon sous ki pa janm seche. Donk, e sa fè ke kèlkeswa lè ou rele l, kèlkeswa lè ou vin pwize nan li menm, ebyen ou jwenn dlo ki bay lavi a. Donk, maten an kretyen, nou kapab di nan dezyèm pwen pou nou pataje avèk ou anndan leson, anndan priyè sa a, li di Sentespri a chanje lavi nou. Nan 2 Korentyen 5 vèsè 17 lan, li di, li renouvle kè nou, li fè nou vin nouvo kreyati. Sa fè nou di, Les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Donk, ou gen yon nouvèl, ou gen yon nouvèl alyans, ki se alyans Kris lan sou lavi w. E sa fè ke yè nou te kapab payen, men mentnan, ou se pitit Bondye. Yè ou te kapab fè tout sa w te vle fè dan lemonn, men mentnan, ou se pitit Bondye, ou obeyi avèk vwa Seyè a. Donk, enben nou kapab wè egzanp sa, apot yo te pè avan, men aprè yo resevwa Sentespri a, yo te vin temwen brav. Kisa? Apot yo te pè oparavan, men aprè ke yo fin resevwa Lesentespri, donk yo brav pou yo fè levanjil. E sa fè maten an, ou mèt mete fòs ou, mete kouraj ou, menm jan tit lan ap di li. Mèt met tout fòs ou pou kapab avanse, pou jwenn delivrans ou. Mete tout espwa w, tout kapasite sa Bondye mete anndan w lan pou kapab jwenn Sentespri. E nou gen twazyèm sou pwen an, li di ke Sentespri a se gid nou chak jou. Nan liv Jan 16, vèsè 13 la. Ebyen, li mennen nou nan tout laverite. Sentespri a k kondwi nou, wi. Li mennen nou nan tout laverite. E sa fè fòs sa a ke Bondye mete anndan nou an, li gen kapasite pou li geri, li gen kapasite pou li manifeste anndan ou. Paske lòske manifestasyon sa fèt, donk nou kapab di Bondye se Bondye tout bon vre. Donk li ban nou direksyon nan desizyon nou yo, paske desizyon nou yo kretyen, li konn pa nan volonte Bondye. E sa fè ke lòske ou gen Sentespri a kòm fòs ou, ou gen Sentespri a k ap defann ou, ki chwè, k ap defann ou, ebyen, kèlkeswa jan sa ye, Bondye ap delivre ou. Donk, aswè, maten sa a, donk, Se pou di Bondye mèsi paske l ap delivre w. Se pou di Bondye mèsi paske l ap fè yon wout espesyal pou ou. Donk, nou kapab di Sentespri a pote liberasyon nan liv Women 8 vèsè 2 a. Menm jan liv Women 8 lan, li pale, li di li kraze chenn peche ak laperèz lè w santi w Ou pè lè w santi w pa vle avanse. Donk Sentespri a, l ap fè travay sa a. Enben, li fè nou viv nan libète ak lapè Bondye. Alelouya. Wi, Sentespri a, li gen pouvwa pou li viv. Anbyen nan tout sa yo pou li pataje l avèk ou. Nou kapab di, Sentespri a se sous mirak ak manifestasyon. Anbyen mirak pa w la kapab posib, anbyen pa Sentespri a. An nou lapriye ansanm. Wi, se Seyè a ki tout fòs pèp li a. L ap defann wa li chwazi a, l ap delivre l. Seyè, mèsi paske ou ap ba nou fòs ou. Mèsi w ap ba nou kouraj. Mèsi paske, Seyè, nan lè sa a, ou fè n konnen n ap viv avèk libète, n ap viv avèk delivrans nou. N ap viv avèk gras nou e n ap viv anba santifikasyon lan. Mèsi pou sa. Maten an, Seyè, nou konnen nou peche, nou pa dign non. Nou pa bon, Seyè, nou fè ce qui est mal à tes yeux. E ou menm ki padone peche, ou menm ki efase nou transgresyon, inikite nou yo. E maten an, nou koube n byen ba pou n fè lwanj ou. E maten sa a, nou koube n byen ba, Seyè, pou n pwoche vè le trône de grâce ou. E Seyè, ke prezans ou fè yon travay. Ke prezans ou aji. Ke prezans ou transfòme. Ke prezans ou, Seyè, fè yon bagay nan lavi nou. Menm jan pawòl la pale, Sentespri a se sous mirak ak manifestasyon pou defann nou. E Seyè, ou di nou, Seyè, nan pawòl ou, li distribiye don espirityèl yo, gerizon, pwofesi, lang, entèpretasyon. Wi, maten an, ke prezans Sentespri a kenbe nou, ke prezans Sentespri a pwoteje nou, ke prezans Sentespri a, Seyè, gide nou. Menm jan lè nou chante nou di gide m Seyè pou mwen kapab rive. Alelouya gen moun ki pran move chemen. Gen moun ki pran move direksyon. Men maten an men sèvant ou yo sèvitè ou yo. Wi Seyè moun ki kwè nan ou yo. E Seyè direksyon yo pran se direksyon priyè. Nou mande w gras, nou mande w touche, touche kè yo, touche lavi yo. Gen ki aflije akoz yon maladi. Gen ki santi yo aflije akoz yon pèsekisyon. Gen ki aflije akoz fanmi yo pa kapab viv byen. Ebyen maten an kèlkeswa kote ke yo ye, gen yon touche espesyal. Gen kote, kèlkeswa kote yo ye, gen yon fòs espesyal k ap goumen pou yo. Gen yon fòs espesyal k ap defann yo. Gen yon fòs espesyal ki chwazi yo pou di yo, o non de Jezikri, yo va genyen batay la. Enben, o non de Jezikri, Yo va kapab travèse, yo va kapab triyonfe, paske Bondye la avèk yo. Ben, menm jan pawòl la t ap di l, ben, les voies de Dieu sont parfaites. E Seyè, mèsi pou vwa w k ap pale avèk nou maten sa a, pa Sentespri. Nou glorifye non w, nou egzalte ton non, ou menm ki se Bondye delivrans pèp ou a. Nou tanpriye o non di Pè, di Fis, di Sentespri. Amèn. Nou beni non Senyè ankò sou lavi w, ou menm ki te la. Pataje, kite yon like pou travay la kapab avanse. Ke Bondye beni w.